Si m ap chèche fè kòb epi sa m ap di yo p ap mennen pèsòn moun okenn kote, pito m fè yon poz pou m gade pou m wè kisa m ka pote pito. Paske si nou koute sa entènèt la ka ba nou an tèm de revni, n ap tèlman pataje tenten, n ap detwi moun k ap vini apre nou yo, san ke nou pa menm rann kont. Mwen fè 3 semèn kanpe san m pa poste anyen sou entènèt la e se pa t yon bagay ki te fasil. Men fòk mwen te fè l pou m te ka fè yon oto evalyasyon de tèt mwen, de sa m ap poste e de kisa popilarite m ban m. E tankou anpil moun ap chèche l, mwen menm mwen te vle popilè paske m te vle fè kòb. Poukisa m te vle fè kòb? Paske olye moun yo, olye m pataje kòb mwen travay avèk blan an pou m fè, m ap pataje kòb ke m fè sou entènèt la avèk moun k ap mande m sou entènèt la. Men gen yon seri de bagay mwen reyalize ke mwen panse ke fòk mwen te fè yon lòt aranjman. Lè m pataje bagay ki pa bon, lè m di bagay ki pa bon an, bagay kòmsi ki p ap itil moun anyen vrèman, yo gen plis view ke lè m pale de yon bagay ki serye. Mwen di en en. Si m ap chèche fè kòb epi sa m ap di yo p ap mennen pèsòn moun okenn kote, pito m fè yon poz pou m gade pou m wè kisa m ka pote pito. Paske si nou koute sa entènèt la ka ba nou an tèm de revni, n ap tèlman pataje tenten, epi n ap detwi moun k ap vini apre nou yo, san ke nou pa menm rann kont. Pou rezon sa, mwen fè yon kanpe, epi mwen di tèt mwen, kisa m ka pote de pozitif? M kòmanse avèk tèt mwen avan. Poukisa m kòmanse avèk tèt mwen avan? Se paske m konnen si m al kritike yon lòt moun, yo ka fouye nan paj mwen, y ap wè videyo mwen genyen ki gen 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon view. Se pa videyo ki pale de anyen serye. E moun pa ka aprann anyen ladan yo. Videyo moun ka aprann yo pa tèlman reyalize anyen. Mwen deside kanpe sa paske m ap vini avèk lòt altènativ. So, m swete ke videyo sa a fè w konprann yon seri de lòt bagay e pataje l avèk moun ou panse sa kapab ede chanje yon seri de bagay ke y ap poste sou entènèt la. Paske jenerasyon k ap vini an pral bezwen nou menm ki te la e lè nou pa la ankò.